Kounye la. Frekante lakay mwen la fatige. Mond antye la. E mwen m ap trè mal pase nan Sendomeng, m ap mal viv. M ap viv an. Tèlman m ap mal viv nan Sendomeng, yon bagay grav. Menm manje m pa ka manje non. M pa gen kote m rete, la de. Ok. M rele nou pou m ba nou men kijan m ap viv mwen menm, pandan ti tan m ap fè la a. Pandan ti tan m ap, swadizan di m ap fè nan mawon. Kòman nou ye la, anfòm? Swadizan di yon nèg ki nan mawon. Sa e chanm mwen. Sa e apatman m lwe pou m rete. Sa e chanm mwen, nou wè li? Chanm mwen. Pou m dòmi. Sa e malèt mwen, m fasil m te nan yon lòt apatman, m move nan yon pi gwo. Sa e klozèt mwen. Sa e mezi ti tenis m vini pou m met nan pye m pou isi, m pa vin ret isi, wè. Ti tenis m mete, ti tenis pou m trip. M poko ranje rad mwen, paske m fèk move nan apatman sa. Sa e chanm mwen jan nou wè a. Sa se walk-in closet mwen pou m ranje rad mwen, men malèt mwen atè, m poko ranje rad yo. Sa e douch mwen. E lè m soti nan chanm mwen, m bezwen al nan chanm kote lòt blòdè m yo rete, Ti Jak, Ti Kòk. M vin nan salon an, sal a manje. Epi kizin mwen. Kòm m ap mal viv, m al nan lòt chanm nan. M tande m ap mal pase nan Sendomeng, m ap montre moun yo, m fè yon ti live. Sa e Jan Jan, sa e Ti Kòk. Sa e chanm nou. Sa e chanm pa yo, wè m sot nan chanm mwen, men kòman m ap mal viv la. E men balkon m la, men kizin mwen. N ap mal pase. E sa le bon. Ki kote Zèkèlè? E m si m vle, la e kote pou m fè lesiv mwen. Stereo closet, bon twalèt la. Bon, se konsa m ap mal pase nan. Ou konn Ayisyen konsa l ye. M ap trè mal pase anpil, ou konprann? Sa e mal pase li. 2100 dola ameriken chak mwa. Di nèg yo swiv mwen. Swiv mwen, mesye. Swiv mwen. 2100 dola US chak mwa. So, I don't know. E kòman m ap mal pase? M ap mal pase? Mal pase la. Oh, yeah, yeah. Ay, mal pase. Sa bon. Si sa rele mal pase, pa gen pwoblèm. Tout sa nou di sa va. Mal pase. Mal pase. M pa renmen fè sa non, but kòm m ap mal pase. Al nan chanm nou non, mesye, bann chen. N ap mal pase. Ou konprann se kòman m mal pase a? Tout moun gen chanm yo, n ap mal pase. E, se kòman m ap mal pase a? E sa m te rele fanatik yo pou m montre nou. So, men mal pase pa m nan. Au revoir. Epi tou, bon, fò m di yo, m pa ret Las Americas non, apa m ret Piantini, nan zòn kote gran nèg rete, m pa rete menm kote a lepèp. E bon pwoblèm gen a lepèp non. But lepèp la, lè l wè w devan je l twòp, li pale tout kaka. E menm yo menm ki nan di m ap mal pase, pandan yo panse menm kote avè yo m rete, non. M al ba yo love la. Kòm e geto a. Ba yo love la nan geto a, lè pou m antre lakay mwen, m just antre. Ok? Se te yon plezi pou m t avè nou. M ale. Ale. Bòn nwi nou tout. 2100 US chak mwa. Swiv mwen.